Salut, salut tout moun, se Kim, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, nou ka wè ke m pa vrèman kontan dabitid jan ke m konn abitye ye a. Videyo jodi a, se yon ti pale m fè avèk nou de sa k ap pase Ayiti pou le moman la. Se li vrèman grav. And then m panse ke si ou se yon Ayisyen, lè fini tou, wè, ou pa t Ayisyen, depi ke fòk ou gen, fòk ou pa gen kè pou tande sa k ap pase a, pou pa ta touche w, paske li vrèman, fòk gade pou wè moun parèy ou, jan ke yo rache moun nan tankou se yon bèt. Waw, and then manman moun sa yo ankò, fason ap kriye, moun ap mande, ap sipliye prezidan ankò. Franchman. Bon, antouka, se de sa mwen pale ye la. M gon zanmi m ki ap vin diskite sa avèk mwen, se, sa fè yon bann tan li te mande m pou m te fè yon videyo avè l. Pou l te di, li te di m konsa pou m fè yon videyo de sa k ap pase depi lè bagay Evelyne Sincère la, li te di m sa, but akoz de tan, m pa vrèman gen tan, e li menm tou, l al travay bagay sa yo. Jodi a m gen tan, nou ka wè ke m pa vrèman aktif sou chanèl la, m paske m yon ti jan okipe. And then m pa vrèman gen animo tou. And then jodi a mwen di l, mwen rele l, mwen di konsa ke pou sa ke m pa ka vin fè videyo a. But m ap kite li prezante li avan, avan ke mwen kòmanse videyo a. M kite l prezante tèt li. Bonswa, bonjou, sa pral depann de lè nou pral tande show a. Se yon plezi pou m lakay. Kòman chanèl mwen rele ankò? Kimi. Ok. Se yon plezi jodi a m ak Kimi, so sa fè lontan m te anvi fè videyo an men pa t gen tan. Ou konnen, depi yon bagay la pou fèt, kèlkeswa fason, w ap trouve yon fason pou l la kanmenm, ok? Yeah, se sa. So, jan Junior di nou an, so nou antre nan videyo a pou nou ka pale de, e debat de aktyalite k ap pase pou le moman la. So, ann swiv kòman sa ap pase. Ok, so nou tounen back nan videyo a. Antre nan sijè a mwen te di la. E, jodi a nou vin pale de aktyalite k ap pase Ayiti pou le moman la. Bon, Junior, kisa w, etan done ke ou te plis enterese de sa pou te pale avèk mwen, pou te bay avi pa w de tout sa k ap pase pou le moman la, kisa w panse, kisa w, pou ou menm, kisa w panse de tout bagay k ap pase, paske ou pa Ayiti, bagay sa yo, kisa w panse? Bon, pou mwen menm, yon bagay tèt chaje. Sa k fè sa? E vi an vrèman, vrèman, vrèman dezole pou Ayiti a. E lè m ap gade tankou fason jèn, bon, e pa sèlman jèn, adilt, timoun piti ki pa padone devan pyès, e kòman m ta di sa, e bandi san fwa ni lwa Ayiti yo, yon bagay tèt chaje, yon bagay tèt chaje, bagay yo terib. Men m sonje dènyèman ou te di m konsa ke w te gen pou w t al Ayiti ki bagay sa yo. Ayiti a difisil la nan moman, pou sa k ap pase la. Bagay kote k pral desann e nan mitan, kòm m ta di w la, e nan mitan grif e. Bandi yo. Non, e toutalè sa mwen di sa, e. E dinozò sèt tèt yo, ou konprann? E nan mitan m pral desann la. Ay, jan m wè bagay yo l ap dewoule. Ou pa egzanp, nou pa ale pi lwen. So, lè n ap gade vi polisye ki la pou sèvi e pwoteje. Lè n ap gade jan yo ap viv tankou anpil paran depanse kòb pou lekòl timoun yo, epi demen si Dye vle, paran sa yo la pou timoun yo te ka ede yo, ou konprann yon fason. Kounye a gade jan, gade jan jèn yo ap pase, ou konprann, on pe gwo atlèt. Epi, pou mwen menm sa m panse de tout, de bagay polisye sa k pase avan yè la, pou mwen menm m panse ke yo pa sipoze met bagay sou rezo sosyo. Paske, pou mwen, ou gade yon jan de bagay konsa, epi lòt nasyon ap wè l ankò, sitou gen anpil nasyon ki pa renmen wè Ayisyen yo, E si mwen di Dominiken, paske ou konnen jan Dominiken renmen di Ayiti a nou del diablo ay sa yo. Pou w ap gade pou wè jan de bagay sa. Bon, mwen menm pèsonèlman, m al pant, paske m pa t vrèman, se jan mwen te di a, sèn pase m pa t vrèman santi m byen. And then, e kanmenm m pa t sou lis sa timoun tou. And then, m al pantan sou foto a, bò zòn 2 zè di maten, kanmenm ap li yon stati moun konsa, m wè moun nan mete bagay la sou stati l, kote polisye a nan bouwèt la menm kòmsi yo rache moun, oh my God. M tèlman. Bon pawòl ou di la wi. Dominiken ap di Ayisyen del diablo. Men sa n ye. Non, nou pa Ayisyen del diablo vre. Non, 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 e sa yo toujou di. Non, tande, tande, tande. Yo toujou di n del diablo. Wi. Men kisa n ye? Ay, mouvman sa, tande, tande. Mouvman sa, se yon mouvman yon, tankou m ta di sa, yon imen, yon moun k ap viv. E ban m di w, lòt nasyon, e pa kòmsi lòt nasyon pa mechan, yo pa mechan tou non. Men Ayisyen ou menm genlè yo gon lòt kè, m pa ka konprann bagay nou Ayisyen. Bon, tande, tande, Fòk imajine w pou pran moun, pou rache moun nan, ou rache, ou reti, ou re, e sa k ban m pwoblèm nan, Tande, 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 tande. Sa k ban m pwoblèm nan. 2 zè di maten, m al pantan sou foto a. M al pantan sou yon foto epi yon videyo kote ke yo rache, epi m ap tande dam nan ankò menm dlo koule nan je m, dam nan ap di konsa tanpri, yo mèt ba l, kòm yo rache timoun, yo rache pitit li a. Epi m al jwe pou wè, lè yon fi di w konsa ke li leve yon timoun san papa, se yon fanm ki gen anpil kouraj. Paske, pou yon manman leve yon timoun depi lè l gen 2 zan san papa, se pa renmen sa fè a. Epi pou w edike timoun sa jiskaske l ale nan lapolis ankò, pou gen yon jèn pòtray gason konsa. Oh, dam nan di konsa tanpri mèt ba l ti moso vyann nan. Kòm yo gentan rache l ba l ti moso vyann nan. Bò la gen kè, an se son bagay gen kè pou pa kriye, pou pa sa dam nan ap di la pou bagay pa touche w, tèlman bagay la. Waw. Sa vle di ke yo di Ayisyen del diablo. Pero Ayisyen dyab, banm di w byen. Nan ki, Pa di l konsa. Tande, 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 tande. Mwen m ladan. Ou se youn ladan. Sa vle di ke mwen menm. M pa fè ak la, m pa komèt okenn ak. Ou pa, m ka dakò. Mwen menm m dakò. Eske nou. Non, nou pa rete menm kote. Nou pa rete menm kote, men m konn tèt mwen. Tande, mwen m pa fè l. Ok. Ou pa fè l. Yon lòt pa fè l. Men pa bliye ke, tande. Nou se Ayisyen. Kòm yo te di ke, kòm yon fanm san kochon ki te batay pou n te pran libète, e seremoni san kochon. E nan san kochon sa n ap viv la. Wè poukisa? Gen anpil jèn, jounen jodi a, ki antre nan sa yo antre a. Se pa fòt nou. Petèt m te ka ladan tou. Wè pandan m ap pale avè w la, m te ka ladan tou. Konprann? Sa vle di ke mwen menm, tande, tande, kòm m te ka ladan. Si jounen jodi a, m pa t jwenn kote pou m te pase, e kòman yo di bagay la anba fil? Pou te vin isi. Pou m te antre nan Sendomeng, ba e, kounye a la, m toujou ap viv tankou an kache, m pa gen papye, m pa gen anyen nan men m, konprann? Sa m di w la? Sa vle di ke, jan bagay yo ap viv la, si m pa t jwenn yon kote m te pase konsa. Ayiti pou manje, sitou jèn Pòtoprens yo. Pòtoprens yo pa plante. Yo pa rekòlte, sa yo p viv. Timoun nan fè tout. Sa fè gen anpil jèn ki fè sa yo pa ta sipoze fè. Kòmsi jèn fi ap renmen avèk granmoun, bagay sa yo. Tande, tande, tande. Pa al pi lwen. Timoun nan fè 14 an sou ban lekòl. E ou konn fini lekòl ou pa menm vin travay ankò. Tande, granmoun nan gen pasyans avè w, li peye 14 an lekòl pou ou. Aprè 14 an, sa t kapab yo chèche yon ti inivèsite, yo antre. Kèlkeswa jan ye, yo ap bat dlo a pou fè bè kòman pwovèb lan di an. Pou ede w, yo ap ba w manje, yo ap peye lekòl la, dèfwa ou tande Ayiti, Ayiti an ameriken. Wi, gen inivèsite Ayiti pi. Pandan an ameriken an, moun nan fè efò, li ede w. Demen si Dye ve, fini l fin ede w, sa k pase kounye a? Ou chita menm kote a paran w, ou gen 25, 26, 27 an, ata 30 an, ou sou kont paran w. Ou konprann sa m di la? Tankou, jan de bagay a yo prale. La, lè ti dominiken oubyen ti dominikèn nan tèmine etid, lè se pa yon bagay li fè ki plizoumwen, ki pa ba l yon ide. Tankou, jèn andeyò, anpil ladan te ka agwonòm, te ka sesi, te ka sela, paske Ayiti plen tè pou travay pou moun yo ta rantre lajan. Pwodui lokal nou pa avanse, tankou pa, moun ki gen paran andeyò ap travay, tankou fòse travay bagay sa yo, yo fin travay, pèdi tout tan, depanse kòb, lè bagay la bon nan jaden yo, konbyen yo ka vann li? Pa vrèman, paske yo pa vrèman ekspòte pwodui yo. Yo pa ka vann li, bay. Yo plis kòmsi achte lòt peyi olye ke yo. Ayiti gen kote ki fè bannann. Moun ki fè bannann yo pa manje bannann, e diri yo renmen. Mwen ti konn sa non. M konprann sa di a. E diri yo renmen, a vle di ke fò yo vann bannann nan pou yo achte diri. Nan vann pou yo vann bannann nan pou yo achte diri a, sa ki pase kounye a. Bannann nan pa vann, ou konprann yo pèdi tout tan, enfo. Ou konprann? W ap wè anpil jèn kounye a kite Ayiti vin Sendomeng, jan prezidan Jovenel te di l la, di ke prezidan, m pa konnen l kòm prezidan. M pa nan politik non mezanmi. Kanmenm li prezidan, ok. M pa nan politik non, m pa konnen misye kòm prezidan. Bon, pou mwen menm m ka di konsa, se sou Jovenel, m menm pa fè politik. Men, m panse ke se sou, paske m wè gen anpil moun k ap plenyen. Se sou prezidan sa kòmsi wè gen plis bagay ki pase. Kòmsi plis moun, e pa kòm, m pa konnen si Aristide te gen anpil moun ki te mouri, men kòmsi, imajine w ane sa, Pil polisye mouri. M ap gade yon jèn gason m tande ki te nan polis. M ap gade yon videyo nèg la, yon gwo pòtray gason, m mèt di yon atlèt. Pou wè nèg sa te ka kanpe pou manman li, kanpe pou papa l, pou yon jèn gason konsa ou retire lavi l. Oh my God. Sa sòti de kisa? Fòk prezidan an fè yon bagay pou moun. Kòm m tande yo e prezidan an ap gade pou yo si yo ka mande. W ap imajine w lontan pou nou te pran endepandans nou, Ayisyen te goumen, zansèt nou yo te goumen pou yo te ka pran endepandans, e yo te menm ede lòt peyi pou yo te pran endepandans. Pou kounya la menm prezidan an just chita pou l ap tann lòt peyi ki pou vin ede nou, pou nou vin konbat avèk pwòp Ayisyen parèy nou. Bon, w ap mande, wè tout moun. Gen tout moun kòmsi la ou ka toujou mechan, men gen yon pati nan ou menm kanmenm ki sansib. W ap tande, ou mèt te lòt di gason ou te baka makabon, kanmenm gen yon moun kanmenm ki pou touche kè l. W ap imajine w, ou te gen kè di, kè di, kè di, w ap gade pwòp yon moun parèy ou, pou moun nan rache, se pa kòmsi se yon venn kochon, rache tèt li. Ooh, bagay sa, oh my God. An vle di ke men kijan. E, pou m di w mwen menm, nan lè m ap viv Ayiti, Pòtoprens, m t ap viv Dèlma 4 premyèman. Alepòk, bon, sou prezidan te Preval, m t alèz, m al lekòl alèz. M al lekòl alèz e a Radio Zénith, wi. Tèt chaje. Radio Zénith a E m pa konnen ki fanatik Zenith k ap gad show sa. M pa konnen. On gwo respè pou Rony Colin k met radyo sa, ou konprann, nan Borepo k ap bay tout moun sèvis. K ap bay mond lan sèvis parèy mwen menm. Lè m leve maten e li m tande, ou konprann, si fanmi m gon pwoblèm Ayiti, kòmsi m pa pale a fanmi m yo chak jou non, men koz Zenith m gen nouvèl yo chak jou. Mwen bay kote yon moun mouri, kèlkeswa kote moun nan ye. So, yo toujou. Repòtè yo toujou nan lari ap chache, ou konprann sa m di w la wi. Ou konnen gen anpil moun ki. Gwo respè pou ou wi Rony Colin. Ou konnen gen anpil moun ki vin pè itilize. Gen anpil moun nan moman la ki pa vle kòmsi moute sou nèt la. Paske depi ou moute sou nèt la, ou jwenn yon aktyalite kanmenm, ou jwenn yon bagay kòmsi ki choke w. Lè bagay polisye sa fin mouri avanyè la, Mwen moute sou Facebook m wè gon lòt polisye ki mouri, men m pa konnen si se Dèlma, m pa chonje si se Dèlma 75 m te wè oubyen 83, nan yon sèten de klèb konsa m kwè, yo tire polisye a. Epi maten ankò, mwen just moute sou nèt la ankò, ou tande gon papa ki pann tèt li, ki touye, ki pann 2 timoun li, plis li touye tèt li. Sa k koz pou grangou. Men, e pa di, bon, kòm tou gon fason tou, gon jan, gen de grangou moun konn di l santi. Non, e pa pou grangou. Men pou grangou, wi. E pa pou grangou. Pou kisa? A vle di moun nan gen, kòman m ta di sa, yon, yo konn di madichon, ou konn sa m di w la. Defwa gen, Madichon bon m di w, defwa gen bagay ou fè sou tè a, sou tè a ou peye l. Wi, m konn sa. Lè yo di w lanfè nan syèl la, lanfè a pa nan syèl la. Wi, tout bagay ou fè la ou peye l. Wè, tankou nèg sa yo krache polisye, bagay sa yo kòm vyann ap pwonmennen nan bouwèt la, la w ap peye. An men wi, sou tè a m ap peye l, ou panse se anlè ou pral peye l? La w ap peye l, sa w fè sou tè a. Kèk mal nèg la te fè, li chwazi. Bon, sèl sa m pa ka di Bondye, paske timoun yo inosan, paske gen de timoun yo inosan. Pou mwen, pou yon papa pran timoun li, pann li. Se yon bagay tèt chaje. Ou konn sa m di w la, yon bagay tèt chaje. Menm ke m konnen gen de pafwa Grangou konn fè w fè sa. Kòm tou, m konnen gen moun ki fè, gen moun ki fè sa k pa sa pou grangou jan w ye la wi. Pwoblèm nan se ke gen moun ki pa gen, fòk ou aprann gen rezistans kòmsi aprann ou grangou fòk ou aprann, kòman yo di bagay sa ankò? Pasyans. Menm ke w grangou ou rete soufri, sof ke w konnen ke ou gon bagay kote w vle rive, ou gon bagay ou vle fè. Pa kite grangou fè w fè tenten. Men gen de grangou vre. Defwa w konn wè, menm ke timoun nan pa timoun ou, timoun nan leve maten l di w konsa ke li grangou. E pa, ou konn ap gade menm, paran an ap chache, w ap wè, e timoun nan, depi timoun nan di w grangou, timoun nan konn si w t ap travay, si w te gen kòb. Depi l di w grangou, sa e l ap fè sa w vle, ou menm chache pou ba l manje. Timoun nan ya, timoun nan konnen. An men pa konnen, e a di mwen, mwen santi kòmsi se tri ou k ap koupe lè timoun nan di w. Men sa pou otan pou te touye timoun nan. Men pwoblèm li pase. Men li. Yon moun pa janm touye tèt li pou grangou. E mwen di nou sa. Men se sa yo di, sa yo di, sa yo di. Pa yon moun k ap chwazi touye tèt li pou grangou. Okontrè, lè w grangou, il fò w fè plis efò. Pa gen moun k ap genyen pou pa rete wè l pou ta. Ou tande, lè w tande Ayisyen mechan, yo ap touye, rache. Men difisil. Pou moun, pou l ta genyen, li ta parèt devan. Pou l ta parèt devan, pou l ta di, a, grangou, ou ta gen 50 goud, ou pa ka bay menm 25 goud ladan. Mèt a ta di wi. Grangou fè moun fè efò. Granmoun pa, grangou pa Men se pa tout moun non, se pa tout moun. Non. Se pa tout moun ki gen ide kòmsi la pou l chanje sitiyasyon l ap viv la. Ah non bonè. Paske gen moun ki inyoran. Ou menm byen di w, moun nan te fè w mal. Li ka vòlè kèk bagay moun pou l gen madichon dèyè l li tchwe tèt li. Ou pa panse sa? Men fò w konnen ke timoun yo pa gen anyen a vwè avèk sa. A sa paran l li fè. Enben, Inosan peye pou koupab. Gade lè bandi ap fè, ap tye moun. Pwotestan mouri, katolik mouri. Ey! Mwen menm, yon bagay m ap di. E m ap di l, tout moun k ap gad show a, kèlkeswa lè, kèlkeswa tan. Polisye yo touye tèt yo. Poukisa polisye yo touye tèt yo? Si toutfwa ke, tande, tande, si toutfwa ke te gon kanaval Pòdepè, m pa konn konbyen, e konbyen mil wi, yo te leve pou al nan kanaval Pòdepè. Yon operasyon pral fèt avèk bandi. Kòm e menm bandi yo pou m di w, ou konprann? Sa vle di yo voye kantite pou al goumen, e dekwa bandi yo voye al goumen pou byen di w, ou konprann? Se pa de polisye, de bandi. Yo pa pè, kòm yo genlè, yo ka pa, yo ka pa enfòme tou. Yo pa pè yo pot kòlèt yo ale nan mitan tout nèg sa yo. Nou 12 polisye. Kòman fè 12 polisye, kot 12 polisye ka goumen avèk yon kò? Non, se pa sa. M pa ka konprann, lòt bò, lè konn si gon, yo voye yon kò polis yon kote kòmsi yon kote, e kote konnen kòman kote a ye deja, ou tande yo di w nan tèl sitiyasyon, sa vrèman danje. W ap imajine w, si te lòt bò, depi w konnen yo te gentan voye 10 polisye sa yo, e w konnen nan ki, nan ki, kòman, nan ki kan yo voye yo, ou ta sipoze mete, mete, e, kòman yo di bagay sa? Fò mete sinyal, jan moun yo konn fè kòmsi depi moun nan just rele w, ou tou voye bakòp pou w al sène yo. But ou voye 12 polisye konsa al pèdi lavi yo epi jèn gason, waw. An tande. A vle di ke e sa peyi a li menm. Lè l ap pran yon moun tankou m ta di w bon sa e non gè. Sa e non gè l ap pran. Li gen 3 estrateji. Premyeman, li gen machin l ap voye al atake avan. Dezyèmman, li gen e kòman, cha de gè ou wè. Twazyèmman, li voye yon avyon oubyen yon elikoptè anlè pou di, pou chèche kote, kote kòman, kòman m ta di sa? Kòman m pa non m te ka bay nèg sa yo, delikwen sa yo. Ok, go with that. E se nèg yo bay pou direktè lapolis la pran 12 polisye l voye. Ou kwè 3 cha? M pa konn, menm m te wè moun yo te nan, gang yo te nan cha. Avèk 3 cha. Menm nèg sa yo ki voye polisye yo, menm nèg sa yo rele bandi yo di ankò, sou men yo. Konprann sa m di la? Ou pa ka konprann kòman bagay la, ou pa ka konprann kòman bagay sa ye. Sa vle di ke lè yo la prepare, Yo fouye bon twou yo, ou konprann sa m di w la? Yo tann pèlen yo nan sans pou yo tann pèlen yo. Epi sa k pase? Dayè, katye yo pou yo, yo konnen l. Men sa m rayi a se lè ke, sa m rayi se kòmsi Ayisyen yo toujou ap revòlte, men revòlt y ap fè a kòmsi se pou granmesi. Lè y ap revòlte, yo gen yon ladan yo ki mouri. And then yo kòmsi san koule pou granmesi paske yo pa janm jwenn yon, yo pa janm jwenn yon solisyon vrèman. Bon, nou pa vrèman konn kisa Ou pa konn kote peyi sa prale dirèkteman. Mwen menm pou mwen menm, genlè se Bondye ki pou di yon mo pou Ayiti. Paske nan faz Ayiti rive la a, m pa ka konprann bagay sa. Imajine w chak jou moun ap mouri. Pa gen, gen moun, gen yon bann ti jèn k ap kite Ayiti pou al lòt kote. Genlè pa kote Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen yo vle vini an. E pa bon kote a bon konsa non. Tankou gen anpil Ayisyen ki ap di Sendomeng sesi. E pa bon Sendomeng bon as Ayiti konsa. Men piske se la kòmsi ki yon ti jan gen e lapè kòmsi e pa menm kòmsi chak jou wololo wololo ou oblije lage kò w la men se pa bon l bon. Dèfwa rete nan peyi w peyi w se peyi w li ye n ap toujou renmen peyi nou. Men nan moman la bagay k ap pase w la m pa gen yon moun k ap janm vle pou al Ayiti menm si moun nan ta anvi ale dyaspora pa gen moun k ap janm vle al pot tèt ou ale nan moman sa kote bagay sa ap pase pa gen moun k ap janm vle ale vre. E ou konnen lè dyaspora antre, moun fè kòb. Bon mwen ki yon ti zòn nan Ayiti an, ay an Repiblik Dominiken pa lwen Ayiti, yon kote ou vin ak. Wi, yon kote. Pa lwen. Yon ti zòn nan Ayiti a m ye. Yon ti zòn nan yon ti kache Ayiti a m ye, men gen yon lòt prezidan k ap dirije. Bon m p ap met pye m Ayiti. E se yon dyaspora k ap sot kote l ap sòti menm. Ay, ban m di w byen. Nan dènye tan, pou mwen menm, kapab retou Jezikri an, yo te di lè Jezi ap vini. Jezikri paske imajine w se sèlman Ayiti, e li pi mal, li grav konsa. Men bon bagay, Ayiti yo priye Bondye plis sa ka rive e. Ayiti, Bondye ap vini sèlman Ayiti? Ayiti moun nan priye Bondye 6 è di maten. Midi. Midi. Aswè. Aswè. Li tounen ankò 6 è. Tèt chaje. Ou konprann? Moun priye Bondye, m kwè, 3 fwa pa jou. Ou konprann sa m di w la wi? Donk, tande, tande, lè yon Dominiken vin la, ou pa wè, sa k ap priye Bondye, w ap priye yon ti pati, pa tèlman anpil non. Ti pati a pa anpil non. Ti pati k ap priye Bondye a, ban m di w. Li vini, li fin priye, l al chita lakay li. Epi m pa wè tankou legliz panyòl yo, e dominiken yo, ou konnen nou renmen resite mo panyòl la, ok? Sa vle di ke moun yo gen dwa fè yon kilt. Non, fò konnen ke tout kote gen fason sa fonksyone. Wi. Yon jou dimanch, apre sa ou gen dwa wè l yon jou nan semèn nan. Pwotestan yo chak jou. M pa konn bagay sa non. Yo gen sèvis kay sè entèl, tande, gon jou yo gen sèvis kay yon sè oubyen kay yon frè. Gon lè gen etid biblik. Gon lè, ah, m pa ka di w chak jou, chak jou. Antouka, m t ap tande Blondine ki t ap pale yè swa, e m pa konn, e m t ap tande l t ap pale, k ap di ke, whatever jan peyi nou an ye, n ap still toujou renmen l, bagay sa yo, tout sa k ap pase a. Bon, nou konnen ke se Ayisyen nou ye, menm ke Ayisyen an ta nan nenpòt peyi li ta ye a, bagay la ap toujou fè mal paske se peyi w ap toujou rete peyi w paske nou gen san k ap koule nan venn nou. Exact. Sa, yon moun ap gade, sa vrèman fè nou mal e ke nou t ap toujou, nou ta vle pou peyi nou ta chanje, e pou prezidan an fè yon bagay pou nou paske menm ke nou menm nou pa nan peyi a, men nou gen fanmi nou, nou gen yon ti kouzin nou, nou gen yon ti frè nou ki nan peyi a k ap viv. Paske vi moun pa vo anyen pou moun sa yo. Paske moun nan, moun mouri pou dan griyen, pa bay lavi, vòlè pa bay lavi moun nan anyen pou yo. So pou prezidan an, tanpri, menm jan madam nan t ap priye w gras la pou ke fè l jwenn ti pitit li a bagay sa yo, tanpri. Fè yon jan pou wè si w te ka bay pou, paske m te gade yon pòs yon moun fè, menm nan mizè moun nan pa ka viv anpè. Moun nan nan mizè li pa ka viv anpè. Fè yon jan pou pèp la, fè yon jan pou nou, paske si w pa fè yon jan pou nou, genlè ap, m gen enpresyon w ap rive yon lè p ap ret Ayiti paske y ap touye moun, lè fini tou, sa ki gen yon ti jan, gen ti mwayen pa yo, gen ti bagay la, y ap lage kò lòt kote. Fè yon, nou pa ka kòmsi pitit peyi ap kite peyi a pou y al viv lòt kote, y ap imigre nou lòt peyi. So, m te byen kontan ou te pase sou plato mwen jodi a. Ou di, tande, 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 avan ou mete fen nan show a, ou konnen. Ou repete de mo la. Kòman? Ou repete l de fwa, yon mo ou repete de fwa. Prezidan. Wi. Ayiti pa dirije a prezidan. A ki sa l dirije? Ayiti dirije a de bandi, san fwa ni lwa, ki pa, tande, ki pa konnen valè yon jij, ki pa konn valè yon sitwayen, ki tèmine, tande, ki tèmine etid li, lè l fin tèmine etid li, apre yon bann tan, ki chwazi bay peyi li. Ki chwazi bay peyi l sèvis, ki pou ta ede jenès lan. Tankou, an, m ap pale de bagay jenès. Ay, lwa lajenès yo, tankou sa, bagay sa yo, mete yo de kote. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke prezidan sa pa respekte timoun, li pa respekte granmoun, li pa respekte jèn moun, sa vle di ke nou pa gen prezidan, ok? Ou sanble gen yon pwoblèm ak prezidan tou, wi. Mwen menm? Wi. Paske m pa janm wè w ap pale de byen de prezidan ditou. Mwen menm non. Mwen depi, wè, nèg sa w tande ki rele kòman? Jovenel? Antouka. Depi lè m wè nèg sa vin nan eleksyon, m di, oh! Kot fòm nèg la soti? Men Ayisyen te twò vle Jovenel Moïse, paske nan epòk sa, m t ap fè swa 8 ane oubyen 9 ane, m kwè. Tout timoun se Jovenel bay nèg bannann, paske Jovenel Moïse tout nan lapli, ap pote manje bay moun, ou konn Ayisyen. Pote manje, tout moun. E lè ke premye fwa Jovenel Moïse pa t bon an, gen moun k ap manifeste ap di konsa ke yo menm yo te vote pou prezidan an te, pou Jovenel te prezidan depi nan premye tou, paske li te sipoze bon depi nan premye tou. But m gen enpresyon Jovenel sa sipoze pran nan pa pran kòmsi pas e pran bon kè pou moun paske Ayisyen te vle Jovenel Moïse prezidan twòp tèlman yo te gentan renmen Jovenel Moïse. Antouka Junior. Tande, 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 tande. Avan nou ale, tande, avan nou ale, gen de anpil pawòl w ap di la, men fòk m ta ba w repons. Ok. Jovenel Moïse pa janm sanble yon prezidan. Pou mwen menm. Chaje. W ap jwenn sa, m panse w ap jwenn sa. Dezyèmman ankò, Gen moun ki ka itil peyi a, wi. Ah, antouka, mwen menm, jan m te di a, m pa fè politik mwen menm. Tande, gen moun nan politik ki te ka ede peyi a. Men m panse lè l pale, ou di nèg sa, li pa al lekòl, se yon nèg ki pa konn pale franse, se yon nèg la. Jan m di la, mwen menm, m pa fè politik, m pa fè politik. Tande, tande, gen moun ki gen rèv ki te ka ede peyi a. Non, ou konprann? Gen moun ki gen rèv ki te ka ede peyi a. Ou konprann? Sèl bagay, antouka, n ap priye, n ap veye, kote n chita kò nou la, bon, m pa konnen. Si m te ka al pran fanmi m yo met bò kote m, m ta pral pran yo. Men malerezman m pa ka pran yo. Ou mèt te pran fanmi w mete bò kote w, ou konnen ke ap toujou gen lòt moun la, lòt moun ki pa kapab. Gen moun ki leve nan maten an la, pa ka menm bwè yon dlo non. E menm ke sa tou, se pa sèlman Ayiti konsa, gen isi a tou. Gen moun ki panse Ayiti sèlman gen mizè, gen mizè isi la tou. Gen moun ki konn leve ki pa menm ka, li diferan, men gen mizè la tou. Pa wè gen mizè la tou. Tande, tande, tande. Ou wè, tankou m ta di w, ou kapital, ap gen yon moun ba w sèvis kanmenm. Ou ta di w nan kanp lan, nan kanp lan tout moun travay nan kanp lan. Wi. Pa gon moun w ap pase bò kote l ki pa ka ba w yon bannann, ki pa ka ba w yon bagay pou manje. E, m gon bagay m ap gade isi. M wè diferan Ayiti, ay m wè mango donnen tout lè. M wè fwi yo detanzantan, chak ou bat je w, ou wè l gon yon lòt fòm fwi sou pye yo. M pa konnen, y ap pase e se pa lapli k tonbe pi byen pi Ayiti pase sa. M pa wè. So, vi an, mezanmi nou jere may nou Ayiti an, ou konprann, nou pridan. Pwoblèm nan e sa l ye. Antouka, Junior, mwen m pa jwenn mo pou m pa jwenn mo paske sa vrèman tris. Moman la bagay sa k ap pase Ayiti a la, li vrèman tris, vrèman grav, touche l, whatever moun nan ap toujou touche l. Jan mwen te di w la, Junior, m byen kontan ou te pase sou plato mwen an pou n fè yon ti pale. Menm ke, paske nou pa t vin pou n te fè anpil tan, se ti yon ti pale de 20 minit kanmenm. Ou wè nou fè yon bon tan ap pale. So, di m kisa nou panse anba nan kòmantè ou menm, kijan w santi w menm ke ou se yon dyaspora oubyen w ap viv Ayiti, kijan w santi w menm nan moman sa, kòman w ap viv, kijan w, nan kòman ke w konpòte, kòman w konpòte w. Mwen menm, lè mwen t Ayiti, lè w wè sitou lè gen manifestasyon, m pa janm santi m byen paske imajine w pa ka al lekòl, ou rete lakay ou, bagay la bay tèt fè mal. Malgre mwen la, dèfwa w ap gade bagay sa yo, li ba tèt fè mal tou. Jan mwen sot di an, retounen di l ankò, mèsi, mèsi yon dezyèm fwa ankò, Junior, paske w te pase sou plato a. So, m swete yon lòt fwa, n ap ka, m swete n ap pran yon lòt fwa pou nou pale de plis bagay. M ap kanpe videyo a la, ok? M pa janm di sa. M ap kanpe videyo a la. So, n ap pran yon lòt fwa. Bye!